Bonjou, bonswa. Jodi a nou pote yon lòt tutoriel pou ou. Jodi a nou pral montre w yon, nou pral fè yon ti demonstrasyon avè nou, byen rapid, e ekspozan. Se de bagay nou chita, kòmsi nou chita ap di oubyen de pwopriyete nou repete, ou nou di chak jou, men nou, an verite nou pa konn kote yo sòti. Pa egzanp, tankou pwopriyete sa. E tout nonb ekspozan 0 egal a 1. Sa ou konnen l. Men an reyalite ou pa wè kote 1 an sòti, sof ke w ap repete l. Tout nonb ekspozan 0 egal a 1. Tout nonb ekspozan 0 egal a 1. Pa egzanp, si m gen, si m gen, pa egzanp, mwen gen 5, mwen gen 5 ekspozan 0 ap egal a 1, san reflechi. Tandike si m gen 5 ekspozan 2, l ap egal a 25. Ok. Sa fè m di 25, paske 5 lan ap miltipliye tèt li 2 fwa. Se 5 pa 5. L ap ban m 25. Ok, m ba nou la avè l. Kounye la, sa fè m pa di 5 ekspozan 0, m te ka di ekspozan an vle di pou mwen, se konbyen de fwa m ap miltipliye 5 lan pa tèt li. Men èske m ka di m ap miltipliye 5 lan pa tèt li pa 0 fwa? Sa t ap yon ti jan mal sonnen. Kòmsi m ap miltipliye l pa 5 lan pa 0 fwa. Kankou jan m fè la, m fè 5 ekspozan 2, se 2 a siyifi pou mwen, m ap miltipliye 5 lan 2 fwa, pa tèt li ankò. Se 5 pa 5, l ap ban m 25. Kounye la, enben, piske sa yon ti jan pa mache, l pa sonnen pou w ap di, m ap miltipliye 5 lan, m te ka, kòmsi m ap miltipliye 5 lan pa 0 fwa tèt li ankò. Li pa gen sans an matematik, enben yo vin yon pwopriyete pou li ki di tout nonb ekspozan 0 egal a 1. Jis pou yo rezoud pwoblèm sa. Pa egzanp, si w ta gen yon kalkil w ap fè, gen ekspozan 0, patati patata, etsetera, etsetera, enben, tout kote ou jwenn yon nonb ekspozan 0, ou tou fouye 1 an nan dèyè l. Paske se yon pwopriyete li ye. Pou yo rezoud pwoblèm. Men jodi a m pral montre w kote 1 sa sòti. Ann al avè m. Sipozon ke mwen gen, sipozon ke mwen gen, mwen gen, sipozon ke, bon, efase sa. Sipozon ke mwen gen 4 ekspozan 0. 4 ekspozan 0 egal a 1. M pral montre w kote 1 an sòti. Se 4 ekspozan 0 a, m pral ekri l sou yon lòt fòm pou w byen konprann. Se 4 M te ka di se 2 ekspozan 2, ekspozan 2 mwens 2. 4 ekspozan 0 egal a 4 ekspozan 2 mwens 2. Se toujou menm bagay la m ekri la. Ban m montre w. E 4 ekspozan 2 mwens 2, li egal a 4 ekspozan 0. 2 mwens 2, l ap ban m 0, règ dè sin. Nan yon pwochen videyo, m ap vin avèk règ dè sin yo pou nou, paske jiska prezan gen moun ki fè filo, gen moun ki nan inivèsite, règ dè sin ap kale yo. Se mwen k pou di w, ou pa konnen. Se mwen k pou di w. Gen nèg ki nan inivèsite, t ap fè kalkil, règ dè sin jiska prezan ap kale yo. Y ap pèdi rezilta pou yon mwens, pou yon plis. Nan plas yon mwens, yo mete yon plis. Ou konprann? Yo pa konnen lè w gen mwens pa mwens, li egal a plis, plis pa mwens, li egal a mwens, e mwens. Mwens pa mwens, li egal a plis. mwens pa plis, ok, li egal a mwens, mwens pa plis, li egal a mwens. Sa se règ dè sin. Sa se pou miltiplikasyon. Ok. Men m ap vin yon videyo pi konplè pou ou, pou m byen eksplike w. Bon, efase. Ok. Tout moun wè kote 0 a sòti a. Men kote 0 a sòti. Lè m gen plis, plis 2 mwens 2, li egal a plis mwens, l ap ban m mwens, sin diferan soustraksyon, menm sin adisyon. Sin diferan soustraksyon, ou konsève sin pli gran nonb la oubyen pi gran chif la. Ok. Plis 2 mwens 2, l ap ban m 0. Plis 4 mwens 2, l ap bay 2. Sa fè m di l ap bay 2, m fè soustraksyon. Sin yo diferan, mwen fè soustraksyon. Kounye la, mwen konsève sin pi gran chif la. Kiyès ki gen, kiyès ki pi gwo? 4, ki sin ki devan l plis? Enben, li ban m plis 2. Ok. Jiska prezan pa difisil. Pa gen anyen la difisil. Bay ti bagay setyèm, bagay timoun, bagay timoun piti. Ok, se sa t fè. Se sa t fè, devan 2 a la gen yon plis. Enben, plis 2 mwens 2 li egal a 0. E la m jwenn 0 a. Ok. Se toujou menm sa ki ekri la, se li m ekri la. Se toujou menm sa ki ekri la, 4 ekspozan 0 a, se toujou menm li menm mwen ekri la. Se 4 ekspozan 0 a, m ekri l sou lòt fòm. Ok, se 4 ekspozan plis 2 mwens 2. Otomatikman, m fè soustraksyon anlè a, m ap vin retounen gen 4 ekspozan 0 ankò. Ok. Egal. M pral fè sa rele, tout moun konnen e pwisans, e règ eksponansyèl yo. M pral fè sa rele yon kosyante. Kounye la, m ap vin gen, m ap konsève menm baz la. M ap konsève menm baz la ki se 4. M ap vin gen 4 anlè 4 anba. M ap vin gen se 4 ekspozan 2 sur 4 ekspozan 2. Sa a se yon kosyante. Ok. Kounye a, sa k vin pase? M vin gen 4 ekspozan 2, 4 ekspozan 2. 4 ekspozan 2 ap ban m 16. Sa vle di 4 la ap miltipliye 2 fwa. De menm pou anba, l ap ban m 16. Sa k vin pase? 16 sur 16 egal a 1. Enben, men kote 1 an sòti. Lè w ap di tout nonb leve o 0 egal a 1 an, men kote 1 an sòti. Ok, ann ale nan, ann pran a lèt. Sipoze m gen a ekspozan 0. Enben, l ap egal, se a ekspozan n mwens n egal, se a sur n sur a sur n. Enben, l ap egal a 1. Fini. Kounye a, n sa, li gen dwa tout, m gen dwa di se, mwen m te pran se 2, 2 mwens 2, ou ka di se 5, ou ka pran nenpòt. Sof ke li pa mache pou 0. Ann pran egzanp. Diferan, sof 0, diferan de 0, sof 0. Paske imajine w, m ta ranplase n nan la pa 0. La m te chwazi ranplase l pa 2. M ta ranplase l pa 0. Lè sa, m ap vin genyen se, m ap vin gen se 0. Lè sa, m ap vin gen se 0 sou 0. Sa pa gen rezilta. Ok, 0 sou 0. Sof pou 0, li pa mache. Men apre sa, kèlkeswa valè w bay n nan la, ok, l ap ba w 1. E se sa m di w. Kèlkeswa valè w bay n nan la, l ap ba w 1. Men kote, men kote, men kote 1 an sòti, lè ke ou tande moun nan ap di w tout nonb ekspozan 0, lè pwofesè ap di w tout nonb ekspozan 0 egal a 1, dèfwa menm li menm li pa wè kote 1 an sòti, enben men kote 1 an sòti, se yon fòmil matematik, e kòm di w, olye kòmsi si m ap fè yon egzèsis, m ta rive nan yon kafou, mwen jwenn yon 4, yon 4, yon 4 ekspozan 0, ok, pou m al fè tout demach sa, piske tout nonb ekspozan 0 li gen yon pwopriyete matematik ki di tout nonb ekspozan 0 egal a 1, enben mwen tou plake 1 an la, epi answit mwen kontinye egzèsis mwen an. Paske tout sa pou mwen li egal a 1. Ok. Enben men kote 1 an sòti, men detay la. Ok, men detay la. Ok, se sa n te pote pou jodi a, n ap kwaze nan yon pwochen videyo pou nou aprann yon bagay anplis. Oubyen, sa k te konnen li bon, sa k pa konnen l ap tou pwofite, sa k te konnen l ap chofe, lespri w ap vin plis bouste, w ap vin plis sou sa, ou konprann, sa k pa t konnen l tou ap tou pwofite de li. Tchaw tchaw, a la pwochèn.